Mwen vin anonse nou, Le Prix de la Confiance ki tap lage 2 septanm, ebyen lap lage avan sa. Anpil fanatik ap plenyen, yap fè konnen ke dat la twò long. Ebyen Lanmou Ayiti deside lage premye epizòd la samdi kap 30 a 6 è. Tout moun branche chanèl Lanmou Ayiti an, pral gen bagay. Mèsi. Nou pa bezwen sezi non, sa nap gade anlè la, sa Mak di an se sa wi. Jodi a 6 è map tann nou sou chanèl Lanmou Ayiti an, vin al gade nouvo feyton sa ki fèk soti ki rele Le prix de la confiance ok. Nou konnen Lanmou Ayiti pa renmen ban nou nenpòt bagay, sa nou pral gade jodi an la pi rèd ke mavi an ok. Ebyen m konnen fanatik mavi yo la yap tann, men fanatik Le prix de la confiance yo di yo paka tann jous lundi pou kapab wè feyton sa kòmanse. Ebyen mwen se PDG nou. M pa renmen fè nou soufri, enben jodi an menm a 6 è map tann nou sou chanèl Lanmou Ayiti an. Vin gade bèl feyton sa, kote ou menm ki jèn ou kapab jwenn yon leson ladanl paske son feyton kap pale de reyalite peyi nou, sa ke anpil moun ap viv nan moman an. Pita nap tann nou sou chanèl Lanmou Ayiti an ok a 6 è.